DJ Brice se yon moun ki kwè nan amitye fi ak gason? Non, fi pa ka zanmi ak gason. Ok. Sa pa egziste. E moun sa yo e foulay y ap bay. Show, le rendez-vous incontournable pour une dose d'éclats de rire, d'inspiration et de découverte. Plongez avec nous dans un monde où la curiosité est la seule limite. La seule limite. Où chaque épisode est une aventure à savourer et à partager. Attachez vos ceintures, car le Basko Show va vous emmener là où vous n'avez jamais osé aller auparavant. Basko Show. Là où l'imagination rencontre l'intelligence. L'intelligence. What up, what up, fan Basko, kòman nou ye? Deja, s on plezi pou nou antre lakay ou nan lè sa. S on plezi tou pou nou pote pou ou Basko Show. Donk, e mèsi paske ou like e ou pataje travay la, ou kòmante. E kòm a la koutim, nou toujou gen yon envite. Jodi a, nou gen avèk nou nan Basko, DJ Brice. DJ Brice, sa k ap fèt, brother? Enben, n anfòm e n ap salye tout zanmi ki branche sou entènèt la la. M panse Basko Show se yon gwo lakou. Depi yo envite w la, donk se vini pou jere sa w gen pou jere. Donk m panse ke premyèman m ap felisite nou dèske nou pran inisyativ mete platfòm sa a disponib e nou toujou dispoze pou nou bay sèvis nou paske nou konnen jan de travay sa yo se kominote a an premye k ap benefisye l. Epi si gon bagay k ap vini, n ap, m panse n ap nan, si nou nan lis la, n ap Z. Paske se tout moun ki pral jwenn yon bagay, menm si y ap ba w felisitasyon, y ap ba w respè a, men an matyè de benefis, m panse se ou menm ki kreye platfòm nan k ap benefisye de li. Donk, mesye pa dekouraje paske m konn bagay ap toujou gen difikilte. Mèsi, mèsi pou konsèy la e m panse ke n ap pran l an konsiderasyon epi pou n kapab vanse. E jodi a, e prezans ou vle di kisa nan Basko a? Bon, depi yo rele w, fò w vini. Èvè Jan. Monchè, e nou gen, ban m tou salye e pastè Will Bureau ki fè premye kòmantè l, paske li menm tou li te bezwen sa, li te mande pou Brice, m panse se konfime jodi a nou gen Brice ansanm avèk nou. Brice, e nou menm nou kontan, e JB pèsonèlman kontan genyen w, donk ann di se yon papa avèk pitit, m fyè de sa pou m di l. E ou kapab rezime biyografi w pou fan Basko yo? Mwen m soti Ti Rivyè de Nip, presizeman Mòn Blan. M soti nan yon fanmi ki trè koni nan vil la. Dayè, m panse premye djaz ki te egziste nan vil la, se te, m panse, 3 gran frè m ki te met ansanm avèk la famille Desvarieux ki te kreye l, se te Black Stars. Aprè sa, te gen Anfas. Paske ou konnen depi gen youn, dèfwa sa atire gon lòt. Te gen Orijinal, men m panse nan peryòd sa a, yo ka te konnen Alèt, Kastèl epi Dèlva nan vil la. M panse m soti nan fanmi. E tout moun konnen paran m yo sou non Michel. Ok. Se yon long istwa. Bon, mwen m se Brice Rubens Cliff. Donk, siyati an se Brice. M te toujou renmen kòmsi lè m lekòl, tout zanmi m yo rele m Brice, menm lè m ap fè DJ a tou, m di, bon, pou moun yo ka konekte pèsonaj la avèk atis la, ke m tou kite non Brice la. Donk, m se dènye pitit nan yon fanmi 8 pitit, 5 gason, 3 fi. Kòm mwen di nou, m se dènye a. Donk, m soti nan fanmi mizik, nan fanmi kote tout moun gon enstriman yo jwe. Donk, mwen menm, mizik lan sanse koule nan venn mwen, se sa k fè w wè. M pa metrize yon enstriman byen presizeman, men m sanse marye ak mizik ki vin ba w DJ Brice. Bon bagay. Bon bagay. DJ Brice e marye, li gen pitit, tou sa? Marye, separe, epi m gon timoun. Bon bagay. Bon, sa, bon, petèt sa ka èt pèsonèl tou. E rezon, m an di Brice, li, an di s on DJ ki trè jèn. Donk, e Nou pa trè jèn non, papa. Sa fò m presize pou moun yo. Non, mwen di w, Nòmalman, an espri, an espri. Monchè, nou kenbe yon mòd de vi ki fè nou ekate nou de tout, m kapab di, atirans oubyen enèji negatif. Tout sa ki negatif. Mwen, m konsidere èt imen, jan w wè lòm kreye des instruments pou yo kapab stoke done, tankou n kapab di yon disque dur, yon kat memwa moun yo kapab plizoumwen konnen. Se konsa m konsidere moun. Tank w ap itilize l pou l stoke nenpòt bagay sou li, se espas ou w ap konplete. Donk, se ou ki pou chwazi kisa w ap mete nan ou. Ni enèji, ni manje, ni kalite de aktivite ke w ap antreprann. Men m se yon nèg, m gen mwens ènmi sou latè. 1, paske a la minit ke m gon pwoblèm avèk yon moun, m chache rezoud sa. Si l pa ka rezoud, m jis evite ke nou kontinye alimante pwoblèm nan. Dezyèmman, m se yon moun ki trè natiralis, m renmen bagay ki sot nan tè, e sa k fè m plante tou. Klè. M plante, m plante bagay pou manje. M di gen moun souvan fwa ki yo nan nivo, epi yo di kèt, yo neglije latè. Men sa paske yo, ann di, yo souzestime moun k ap travay tè yo anpil. Donk ann di, m konnen chak moun, ann di konplèks lan, se yon bagay ke ou fèt ansanm avè l. Men ou pa chwazi mete l nan. Devlope l, non, m pa devlope l. Dayè, lè yon moun konplekse, se pa nan yon nivo ou ye, se ou menm ki chwazi mèt di fè yon rekil. Sa vle di ou ekate w de yon bagay ki petèt ta pral itil ou. Sa k fè m di m plante, m pa sèlman plante bagay pou manje, men m plante plant ònemantal. Sa vle di plant ki pou fè espas kote w ye bèl. M plante ab forestye, m plante tout sa. Paske depi m nan yon espas, depi l manke pyebwa, m pa alèz. M pa alèz. Sa k fè kote m te abite premye fwa, se yon, m mèt di se yon, m p ap di se yon dezè non, men se yon zòn ki te zewo bare. Ann di, pyebwa sa yo tou yo enpòtan pou vi nou. Ya, gen moun ki pa konn sa. Paske pyebwa ou chita anba l jodi a, e pa ou ki te plante l. Donk fò w kite yon bagay pou jenerasyon k ap vini an. E lòt bagay tou, yo founi nou oksijèn ke n ap respire a. Yo gen anpil lòt sèvis. Yo ede tè a pa degrengole ale nan lamè lè lapli tonbe. Yon pakèt bagay yo itil. Donk mwen menm, mwen renmen lè m nan yon espas, li òne avèk plant. Donk mwen toujou di sa, m se yon moun ki renmen sa ki soti, ki pote enèji pozitif. M renmen zanmi, m renmen kote ki gen moun k ap viv, m renmen kòmsi anbyans ki bay. Paske gen de eksperyans mwen fè, se bagay ki ede w alafen jwenn yon souri. Yon moun ka vini, ou di, Brice vin ede m fè sa. Petèt ou met nan tèt ou se yon tès w ap pase oubyen ou met nan tèt ou a Didier Brice misye se sesi, se sela. Sa vle di nan tèt moun nan, li p ap fè l. A la minit ke m met men nan pat la, sa ka atire 2 ou 3 lòt moun vin fè l. Donk m toujou renmen voye jan de sinyal sa yo ale, m pa mete m nan kenn kategori pou m di m se yon moun m deja non, non, m pa nan. Monchè m se yon èt imen, m se yon sitwayen di mond, m ka viv nenpòt kote nan nenpòt sitiyasyon. Klè. Bon bagay DJ Brice. Monchè sa li petèt e li ap ankouraje lòt jèn ki petèt ki souzestime e travay tè e m panse. Monchè, pa gen bagay konsa non. Gen milyonè wi menn ki nan travay. Bon, gon eksperyans m tap gad nan dokimantè, on nèg ki fè milyon nan kiltive ver de tè. M ap ale eseye e devlope. Misye ap viv nan yon zòn kotyè, kote pèch a lamson, sa vle di nèg k ap peche nan zen yo, yo toujou gen bezwen sa nou rele lak la. Donk distans pou nèg la al chache lak la, li jwenn yon kote yo vann li. Li al achte l byen rapid. E zòn nan, ann di, w ap kouvri de Miragwàn a Baradè ke se pechè ki gen an kantite. W a imajine w menm ki chwazi pwodui vè de tè, tout nèg sa ap vin achte nan men w. W ap milyonè. Gen nèg ki milyonè nan vann sachè dlo. Donk, pa minimize nèg ki chwazi vann dlo 1 dola oubyen 1 goud la, epi pou al bay nèg ki ap vann machin nan plis valè ke li. Donk, sa konn rive ke nèg k ap vann dlo 1 dola, sa pral depann de kijan demand lan ye bò lakay li, fè plis kòb ke nèg k ap vann machin nan. Tout sa yo se enpòtan, sa se yon mesaj yo ye, donk yo vrèman enpòtan. DJ Brice, aprè DJ, kisa ou fè, kisa ou genyen kòm pwofesyon? Akademikman, mwen te etidye jesyon epi lèza plastik. Ar plastik se sa nou te kapab rele, ann di li gen anndan l skilti, desen, penti, epi gen yon lòt kou yo te rele papye mache. Donk se papye mache a se lè pa egzanp peryòd kanaval, ou konn wè gen yon seri de gwo cha yo dekore avèk yon seri de gwo pèsonaj ki konn gen yon chasi ki konn fèt swa metalik, epi yo itilize papye, yo fè vizaj moun sa yo oubyen yo fè kò a. Donk, m se yon atis ki pran fòmasyon, malgre m kapab di yon moun ou pa ka vin atis, se ne pou ne l, sof lekòl yo ka devlope talan lakay ou. Se sa k fè sa yon ti jan deranje m lè m tande yo fè ar plastik lekòl, men m pa wè timoun yo enterese avè l. Donk, m pa konn si se yon pwoblèm pwofesè yo genyen oubyen si se fason yo bay li lekòl la ki fè timoun yo pa enterese. Paske avèk ansèyman ou bay yon timoun, ou ka fè l vin renmen ar jiskaske li menm li pa t konnen l te gen talan lakay li. Donk, m gen anpil lòt bagay ke m fè, m pa etidye lekòl, men m jis wè m fè yo. Pa egzanp, m se yon optisyen. Ann di sa yo se don. Wi. Don epi de bagay ke ou, paske lòm, defwa se li k bloke tèt li nan yon bagay. E ou ka gen talan nan yon bagay, epi pa pè echèk, ou pa janm vle eseye. Oubyen ou jis gen moun k ap dekouraje w, oubyen jan w tande yo pale metye sa mal, ou pa al fè l. M se yon karelè tou, m poze seramik. Se enpòtan. E m te, nan okazyon m aprann poze seramik, se yon douch m te gen bezwen fè. Epi m tcheke misye di, monchè, fò w ta ban m 30 mil goud wi bagay. Oh, nan peryòd la. Wi, èske sa w ap di an, m konn istwa sa byen. Paske m raple m yon fwa vrèman, m t ap gad sou stati w, epi m wè w fè, m ap, m di kè. Oh, èske se Brice vrèman ki poze kawo sa yo? Ban m fin ba w rès istwa a. M di misye sa, l di m fò ta ba l 30 mil goud. M pwopoze l 25 mil goud. Misye di, ah, y ap twò fasil paske m deja gwo chantye. Epi m poze, paske kòb la pa t disponib an plen. M di, kisa m ta ka fè la? M ap tcheke lòt bòs. Epi pandan m ap pase lavil la, m wè yo pral ouvri yon kou ki gen plonbri, karelaj, e avèk, kòman yo rele? Elektrisite? Non, pa t elektrisite non. Teknik Windows. Epi m di, oh, ban m al gade. Yo ban m yon depliyan, m wè w ap peye 7500 goud an tou pou kou a, epi 1500 goud enskripsyon. Donk, ki pa rive nan mwatye nan kòb m t ap peye a. M di, oh, epi sou 2 mwa. M ale m aprann li, m fè douch la kòm premye, m kapab di devwa, paske se, m te konn fè kèk pratik, men se pa avèk materyo reyèl. Epi m ale, m fè douch mwen, m kontinye travay sou li. Donk, m fè prèske 50 fwa lavalè kòb m ta pral peye a deja. Epi metye a rete la. Entèlijans. Donk, gen anpil lòt bagay toujou, tankou m se yon optisyen, sa vle di mwen trete epi jere locks penyen moun ki dread. Donk si w gen yon locks ki pouri nan tèt ou, ki pati, oubyen si w ap fè locks premyè fwa, m jere sa trè byen. Men kòman fè e si nan DJ a yo plis konnen Brice? Donk se ladann yo konnen m plis paske m gen yon kantite tan ladann. M gen yon ventèn dane depi m ap DJ nan zòn nan. M pa chwazi, paske Pòtoprens, m panse m dekonekte ak Pòtoprens dan lèzane 2000, wi, 2003, 2004. M dekonekte, pa totalman, men paske se nan peryòd sa yo m fini avèk etid klasik mwen. Men lè m kòmanse avèk seri etid inivèsitè, E se nan ENATS, epi te vin gen sa yo rele, kòman yo rele, pwoblèm politik avèk Aristide la. Moun lakay mwen pa t twò alèz avèk jan de sitiyasyon sa yo. Tout tan w tande gen tire moun mouri, m gen yon gran sè m, se li ki te sanse reprezante mèt di manman m alepòk. Li pa t twò alèz, li te di bon l ap tounen lakay li paske kay li te fèmen. M di m p ap rete Pòtoprens. Epi m di bon, m pa ka fèmen dosye m konsa, m kontinye. Mwen menm avèk yon zanmi m, nou lwe yon chanm kay ansanm. Epi nou kontinye. Men sa vin fè ke m fè plis va e vyen paske m te konn fè plizyè ti konje m pa vini, se sèlman grand vakans, nan lè yo ban m konje lekòl epi m vini. Kounye a vin fè ke chak fwa m gen yon ti tan m vini pa rapò avèk Pòtoprens ki pa stab epi gran sè m nan m pa vle l enkyete paske lè w jèn, w ap viv pou kont ou san siveyans yon gran, moun yo yon ti jan enkyete, yo panse w ap regle afè pa w. Donk, m toujou prezan, m vini pi souvan epi m vin kòmanse avèk mouvman DJ a. Sa konn rive tou m pa gen konje, gon moun ki fè demand avèk mwen isi m vini. Men fò m note pou tout moun yo ki ap gade la, DJ pa t jan l te ye kounye a. Alepòk lè pou DJ fò w gen pwòp son pa w. Donk li te kankou m kapab di sa yo te rele mobil lan. Se epi mizik yo pa t fasil tou. Yon mizik ka sòti la se aprè 3 mwa w ap genyen l. Paske fò te gen yon zanmi ki swa nan yon radyo kote atis la al bay mizik lan menm, pa t gen kesyon de platfòm YouTube, Facebook, Audiomack, SoundCloud, pa t gen bagay sa yo. Kote w pral annik ale avèk. Dayè potko gen menm smartphone. Se te yon seri de gwo bout 12. Avan 12 la te gen yon bagay ki te rele, yon bwat ki te rele, mwen kwè, se te Itel, Comcel, yeah. Se te de gwo telefòn. Smartphone ap vini 2007, 2008 isi. Men Etazini, m panse smartphone se dan lèzane 2002, 2003, yo kòmanse evolye. Donk, vwa kesyon, te vin gen smartphone, men potko gen entènèt sou telefòn yo. Paske, m panse premye seri smartphone ki te vini yo, se te avèk, vwala, ki te gen Blackberry. Potko gen WhatsApp. Se te BBM, tout moun ap tèks. Si se pa SMS, se te BBM. Donk, pou BBM, fò te gen Blackberry tou. Donk, ki te vin pèmèt ke Blackberry te gen yon pakèt valè alepòk. Blackberry a se yon telefòn ki plizoumwen gen yon ekran, dèfwa ki ki ka taktil tou. Paske klè, klè. Yeah, m panse, m panse li gon lis bouton. Donk, se ton gwo telefòn ki te ba l valè. Donk, lè w DJ, kounye a fò w al bò katedral la, pou gon patnè w swa k ap fè studio, sa vle di fò w on ti jan sou. Sa, fò n di katedral la se pi gwo mache telefòn nan. Wi. Ou wè, depi w di katedral. Fò w te sou men w. Oubyen fò w te gon zanmi k ap sot Pòtoprens, k al tcheke studio pou ou, ki vin avè w. Donk, lè l vini kounye a, donk gen moun ki konn mizik, gen defwa tou se ou k ap fè moun yo konn mizik yo. Paske se de peryòd, rabòday la pa t twò rive sou moun. Men se yon peryòd tou ki fè m. Ann di, rabòday la li pran nesans plis, ann di, se an 2010. Aprè Goudou Goudou. Yeah, 2012, 2012 alò. An 2012, moun yo plis ba l valè. Donk pou m demontre w mouvman DJ a te trè difisil. E m kapab di sa san se pa yon fason pou m vante m. M se youn nan DJ ki nan peryòd mwen an ki toujou ret an vi. Klè. Prèske tout nèg ki te ladann nan moman an, tout nèg yo fè lòt bagay. M fè lòt bagay tou, men m toujou kenbe l e m ale avèk letan. Donk m evolye, m evolye. E m twouve sa se yon eksplwa si m pase de epòk old schools lan a epòk modèn nan epi m toujou rete nan lis top yo. Donk se yon rekò li pou mwen. Kòm yon moun ki gon vizyonè. Paske si w wè tan an pa. Paske gon pwovèb ki di qui n'avance recule. Menm si w toujou ret nan menm plas ou te ye a, gon peryòd, gon bagay ki pral kite w. Mwen m toujou mache avèk le tan, m toujou kore kò m, paske m toujou di m ap bezwen nouvo zanmi. E nouvo zanmi yo sipoze pot 109 pou mwen. Donk m pa ka gon nouvo zanmi pou se mwen menm ki sanse limyè l. Fòk zanmi sa a kapab pote yon bagay pou mwen. Sa vle di m pa konn rejte moun sou wout mwen e non plis m pa chanje ekip. Sitou si se yon ekip k ap genyen. Donk, tout nèg wè avè m yo la, se nèg m te konnen depi lontan. M gen nouvo zanmi, men m pa jete ansyen yo. Se enpòtan. Donk, se sa ki ba w DJ Brice sa a ou wè jodi a la. Bon bagay. Yon ti rale tou piti pou fan yo konsènan Zikòs. Zikòs, yeah. Sa se yon epòk ankò ki fè m pèfeksyone yon bagay ke anpil DJ pa genyen. Paske Zikòs se te yon ide de yon patnè m ki rele Maxime. Maxime se, yo konnen l sou non Toutou Odèt. Epi 2008, Pè Francky te fèk vin isi. Epi Pè Francky se yon nèg ki trè ouvè a jèn, epi ki toujou ap kreye dè aktivite. Epi li te vin lanse yon konkou pou kèk gwoup rap. Gwoup ki te genyen ki te egziste deja isi se te Sound Stars paske nèg yo egziste yon bon ti tan malgre potko gen platfòm pou yo pèfòme men yo te toujou ap fè repetisyon. Epi nèg yo te vin santi yo ka fè mye. Men ka fè mye a, Maxime vin kote m li di m Brice monchè nou gon gwoup la n anvi fòme n ta renmen yon manadjè. M di oh manadjè mesye fò m gen bagay nan men m pou m manage nou. Li di non monchè ase ou plizoumwen gon ide nan mizik paske nou konnen w konn son bagay sa yo ou te ka plizoumwen gide nou. M di enben oke, pa gen pwoblèm, m gen dwa toujou avè nou, men m pa vrèman konnen kijan m pral ka ede nou. Epi m di, kiyès ou sible kòm atis? Li di yo gen Sadam, yo gen Topzo, yo gen Bistouri, yo gen Lipou, yo gen Clifford Joseph, ki se yon zanmi ankò, ki toujou avèk nou. Epi nou vin, m di bon, pa gen pwoblèm. Nèg yo di, a, yo pou ba nou non? M di, a, men se kòman fè nou pou fè tout bagay? Yo di non, ou mèt pwopoze de bagay. Epi n ap chwazi an fonksyon de tanperaman nèg la. Te gen Top Zo ki te gwo son kreyon. Non, depi non an gentan wè, gentan fè wè ki tip de moun nan ye. Frody se te yon, m kwè yon anagram avèk Clifford, sa se nan menm Clifford ou jwenn lèt ki fè Frody. Te genyen Bistouri, paske Bistouri a li menm te trè jilèt. Non, men gon bagay tou, ou te anonse, pa bliye ou te anonse retou Zekòs ke nou jiskaprezan nou poko kapab jwenn li. N ap pran bagay yo etap pa etap. Epi nou vin kreye Zikòs. Zikòs, nèg yo te gen anpil talan, anpil talan. Men sèlman nèg yo pa t vrèman gen yon metòd. Yo pa t gen yon metòd pou yo ekri, yo pa t gen yon metòd pou yo konpoze, yo pa t gen yon metòd. M di bon mesye m ap kole sa m konnen avèk nou. Dèfwa nou chwazi yon sijè, paske sa nou te bay tèt nou kòm misyon nan Zikòs, nou p ap trete sijè ke yo trete plizyè fwa nan mizik lan. Nou trete de sijè ki, n ap fè yon diferans, ki trè sansib e ki trè itil nan peryòd nou t ap pale a. Paske lè w gen yon ti jèn ki gen ann di 10, 12 an, ki lekòl, k ap konseye moun al lekòl, k ap pale de edikasyon seksyèl paran yo dwe bay jèn yo pou yo pa tonbe nan yon seri de bagay. E m te renmen Barikad. M renmen Barikad, m renmen jan Nags te sonnen nan Rockfam. Son beat li yo. M vin fè yon melanj de de gwoup sa yo ki t ap mennen an, m di bon, nou fè yon zikòs. Men, pa mank de mwayen, e nou se yon ti pwovens, Zikòs pa benefisye de kouran an ki t ap mennen nan moman an. Baz, m p ap ba w manti, Zikòs se te yon, se yon gwo gwoup. Se yon gwo gwoup. Se yon gwo gwoup. Bon, m ap pwofite salye memwa Top Zo ki te mouri nan yon sitiyasyon ki te vrèman deranje. Top Zo se te yon sòlda, yon gwo gason. Men èske se pa lanmò Top Zo an tou ki vin koz tou nou menm? Se youn ladan yo. Paske paran yo te fè m anpil konfyans. Youn nan bagay paran yo te genyen avè m, a la minit ke yo tande Zikòs pral jwe yon kote, menm si yo tande, toutotan m poko vini pou m pale avèk yo, yo konnen Zikòs poko pral jwe. E m te toujou fè sa, paske m te panse parèt pi gran pami yo. Depi n ap deplase, m toujou al lakay chak moun. M di nou gon deplasman n pral fè, e m ap pran responsablite m nan tout sa m ka fè. Epi nou te bay tèt nou yon prensip tou, anvan nou pèfòme sou stage, nou chita menm kote, nou pa konsome anyen kòm pwodui ki ka deranje. Nou pa bwè prestij, nou pa bwè lòt alkòl ki pou fè kòmsi se yon pwodui k ap eksite nou. Sa vle di nou tout pèfòmans ou wè Zikòs ap bay, se te nou menm ak tèt nou, tèt frèt. Se yon bagay m kenbe tou nan mouvman DJ a. Menm si w wè m ap kraze yon foul, se mwen menm. Se pa ti wonm, se pa lòt bagay. Paske ou ka toujou fè l avèk yon lòt pwodui. N a pral sou sa tou. Men èske se yon moun ki konsome l tou avan l jwe? Non, li pon pwoblèm. Men m pa vle se yon pwodui k ap fè m fè yon bagay. Rezon an, tout sa w ap konsome pou ede w, m kapab di, ou vin sanse yon resipyan. Ou vin sanse, m kapab di, yon kobay pou li. L ap travay ou, travay ou jiskaske ou vin adikte avè l. Donk san li menm ou vin pa ka fè anyen. Li kab sikolojik tou, ou ka vin santi ke se yon bagay, se li k ap fè w. E moun ka toujou di, si misye pa bwè, l pa, oubyen si l pa fimen, l pa. Men, m konnen gen nèg, lè yo bwè, e bèt yo ye sou sèn. Men mwen, m pa vle bay tèt mwen prensip sa a pou se alkòl oubyen se yon lòt pwodui ilisit k ap mennen m al fè yon bagay. Donk, si w wè m gon vibe, m gon feeling, se koneksyon ak piblik lan. Paske ou gon preparasyon ou bezwen fè. Preparasyon mantal yon moun ki pral pèfòme pi enpòtan ke prepare menm sa w pral pèfòme ladan l lan. Pa egzanp, yon atis ki pral pèfòme sou sèn, epi pandan l nan machin li pral jwe, epi pou yo di l madanm ni a tranche. W a imajine presyon. Sa se kontra, ou pa ka rate. W a imajine presyon, kèt, m te sipoze la pou m sipòte madanm mwen, oubyen yo di l li gon pitit li ki sot tonbe e lopital yo pral avè l. Donk, ou oblije la, ou oblije sou sèn nan, ou oblije delivre, men ou pa ou menm. Donk, gon koneksyon pa ka fèt. Ke w vle l ou pa, gon koneksyon pa ka fèt. Donk, se sa a. Lè w pral jwe, mwen menm m gen yon bagay kòm m itilize kòm terapi, depi w wè m pral jwe, m fè yon jan, swa m gen yon mix m fèk fè oubyen m gen yon kantite mizik m prepare, epi se m ap tande tèt mwen ankò. Ou konn poukisa? M pa pral nan yon pwogram pou m pral jwe pou m vin anreta, m ap pran pòz pi gwo DJ m, m pral jwe, y ap mete m an dènye nan pwogram oubyen m ap chwazi jwe nan moman ki gen pi gwo foul la. M ap vin nan pwogram nan nan yon lè pou m gade lòt nèg k ap jwe yo. Koupe sa a wi Ti John. Rezon, kisa l ban m kòm avantaj? Lè w vin nan pwogram an reta, ou gen 50 a 60 pousan chans pou bay bouyon an rechofe. Paske gen de twa lòt DJ k pral jwe, e pa sèl ou k DJ, e pa sèl ou k ka imajine, e pa sèl ou k ka prepare yon bon playlist. Gen de a twa lòt DJ ki ka jwe sa w prepare pou jwe yo. Nèg la ka toujou di bon, m pral kraze foul la avèk trap, m pral kraze foul la abòday, m pral jwe old school, m pral. Donk kounye a ou menm, fò w gade pou w wè kisa yo te bay deja, kisa piblik la mande nan moman an, kisa k manke pou konplete. Klè. Se youn nan pi gwo avantaj yon DJ genyen, men dèfwa nèg yo pa eksplwate l, jwe nan yon pwogram an premye. Ou gen posiblite pou gate foul la. Klè. Gen DJ ki ap jwe devan w ki egoyis baz. Ki egoyis, ki di w, yo pap kite anyen pou ba w jwe dèyè. Gon tranch dè w ap jwe nan pwogram nan, ou poko ka jwe rabòday baz. Ou poko ka jwe yon seri de tandans. Se kraze foul. Mesaj pou nouvo DJ yo. Bon, gen nèg ki ansyen ki pa konn sa. Egzat. Gen nèg ki nouvo tou ki aprann de lòt nèg. Mwen menm fò m di yon nèg byen, m se yon kopyadò pwofesyonèl. M kopye sou tout nèg. Sa pa anyen. Bon m di w, depi w ap kopye sa k bon, sa pa anyen. Non, lè m di w m kopyadò pwofesyonèl la, se konsa lavi ye. Sa w wè k vin syans jodi a, se yon eksperyans li te avan. Klè. Donk, li fè moun ki te ap eseye l avan w nan, li fè plizyè erè, jiskaske l vin rann li kont men ki chemen pou l pase, pou l pa fè erè sa ankò, kounye a l vin yon syans egzak. Nan lemonn antye, si w melanje menm kantite nwa avèk menm kantite blan kòm penti, l ap ba w yon gri. Nan kèlkeswa sa l ye a, l ap ba w yon gri, nan kèlkeswa moun ki melanje l, depi kantite yo pwopòsyonèl. Men, te gon kantite erè ki te fèt avan pou vin jwenn repons egzak sa a. Donk, eksperyans yon lòt moun ka vin fè ou menm ou vin gon syans egzak nan sa w genyen an. Se sa k fè m di l jodi an, chak fwa m ap gade yon lòt DJ k ap jwe, ki fè yon bagay ki bon, m di kèt, m pral fè sa. Men pandan m ap fè l la, m pa kopye l tipikman. M melanje l avèk pa m kounye a. Ou pa fouti di se pa nèg la, se pa nèg la m kopye. E li toujou bon, se konsa w pote l. Sa w vin fè a la, gon nèg ki pral kopye l, li pral pot touch pa l ladan l, ki pral kreye yon lòt kontni pou yon lòt DJ, ensi de swit. Se sa k fè gen evolisyon. Men evolisyon an pa detache l de kreyasyon orijinal la. Lamòd ap toujou egziste, w ap toujou, men kèlkeswa pantalon yo kreye a, l ap gen de janm, l ap gen yon senti, l ap gen plizyè pati. L ap gen de pòch, Egzakteman. Jiska 4 pòch tou. Li ka toujou modifye, li ka toujou chanje fòm, chanje teksti, men l ap rete pantalon. Donk, tout moun k ap envante yon bagay, li p ap detache l de kreyasyon orijinal la. Kisa ki make anfans DJ Price? Anfans mwen make pa jan manman m te eleve w. Yeah. M p ap di papa m non, paske nou tout konn papa yo, se yo la. Yo se yon figi anblematik de prensip, de lòd. Men manman m monchè, e te yon djaz. Kote papa m ka di m, al mete m ajenou la a, M eksplike l rezon an. Epi l tande m, li bay vag. M ap pran baton an kanmenm. Paske depi w te gentan mete l an kòlè, w ap pran baton. Donk, se pa sèlman pati sa a ki te genyen, se, mèt di yon grann pati nan, mèt di tout pitit li yo, nou tire yon bagay. Manman m pa t moun ki te konn ap fè manje pou l pè se, paske se gason pou l dwe al lave veso yo. Li pa t pè pou l dwe al ranje tab la. E l pa t janm dakò al manje san w pa benyen frè. Baz bagay ki fè m fè kòlè toutan. Gon lè sa, sa rive m, sa rive m manke tiye yon chat. Gon chat lakay la epi manman m di m al ranje tab. Machè, mwen manje prèske pa menm grangou. Epi m ap netwaye ba li, epi m ap rale yon chèz, chèz la kroke anba tab la. Lè m fòse tab la, chèz la vini epi m wè son chat k ap dòmi sou li, m rale bale a. Epi devenn pou mwen l tonbe nan ren chat la, chat la fè yon bri. Manman m di, sa w fè chat la la? M di m pa fè l anyen. Li di, an ou ba l kou. Li rale m kounye a, l foure m kèk baton. Donk sa yo se de bagay ki kòmsi m tire leson de yo e m aprann. Paske m se yon nèg baz, m fè manje byen. Ya, ya. L ap difisil. M fè manje byen. Paske manman m te konn toujou di m, lè l ap netwaye vyann nan, l di m vin kenbe. Ya. Lè l ap retire pati k pa bon yo, mwen wè. Lè l ap fann poul la, m wè kijan l fè l pou l netwaye l. Lè l ap epise l, m te la. Donk, m benefisye de tout sa yo. Lè m pral nan jaden, lè y ap fouye twou mayi a, yo di m men ki kantite grenn pou mete. Pa mete twòp tè, pa foule l pou mayi a ka sòti byen. Yo jis di w met tè a. Donk, tout sa yo se manman m ak papa m. Donk, anfans mwen make de konekte ak lanati, renmen zanmi, pataje. Sa a make, sa yo se, m mèt di se anfans mwen. Klè. Èske ou pa gen, ann di, ki konsèy ou kapab pote pou tout DJ ki nan sektè a? Tout DJ ki nan sektè a, m gen, ann di m gen, m ka gen plizyè, men premye konsèy la, pa kite mouvman fè w pa aprann lòt anyen ditou ankò. Feeling, koneksyon ak foul, li mande fò w fè yon sipasman, fò w depase w alekstrèm pou w pa pran l kòm yon aki pou w santi w rive. Paske gen de fwa w ap bay piblik la yon bagay ki tèlman bon pou li, l anvi fè w santi w se yon nèg ki sot nan yon lòt planèt. Men pou bay feeling sa, fò lè w rive lakay ou nan yon de twa jou ankò fò w travay. Donk ki vin fè w pa gen anpil tan pou fè lòt aktivite. Sitou si w gen anpil demann. Donk, se vre, DJ a se yon metye l ye. Men de nos jours, tèlman gen anpil DJ, e tèlman tou gen nèg ki yon ti jan manke pwofesyonèl, paske yo kontante yo avèk nenpòt bagay. Epi gen nèg tou li pa respekte yon DJ paske lè l al fè demand son an, Yo di l se 15 mil, ann di 75 mil goud pou l bay pou son an. Li wè son an bon, li peye l. Men si w mande l 5 mil goud oubyen 10 mil goud pou al bay prestasyon an, l estime ou mande l twòp kòb. Donk, gen nèg ki pa konn fè pri tèt yo. Bon, gen moun si w di l la, si w ap estime w konbyen w santi w vo an matyè de lajan, konbyen kòb ou santi w menm ou vo. Si m ta di bon, m ap estime la. Gen nèg k ap di w, oh, m vo 2 milyon dola, m vo 7 milyon. Moun pa gen pri, baz. Talan, metye pa gen pri. Donk, li depann de nan ki kontèks w ap bay sèvis lan. Yon echanj de sèvis ant de moun, moun nan bezwen sèvis ou, ou ka chwazi ba li l non pri, yon lòt ka chwazi ba li l non pri, men se pa valè w ki bese pou sa. Donk, chak nèg gen yon pri ke l santi l merite. Mwen menm, si m al kote yon nèg, m pa gen kenn amitye m ap mete nan, m di nou pral fè yon kontra san zanmitay. Ou di m, konbyen kòb w ap vin jwe pou mwen la a sou plas Ti Rivyè a? M di w ap ban m tan. Sa m estime m merite a pa rapò a anplè pwogram nan. Si m pa ka jwenn li, m p ap nwi pou m pa nan pwogram nan. Men gen nèg ki pa gen kè sa. Donk, metye a mande fò w gen fyèl. Fò w dakò lè w pa afiche. Fò w dakò lè moun panse w tonbe. Paske tonbe yon DJ se ou menm ki pou jete tèt ou. Ou ka pa afiche men lè w jwe w kraze piblik. Paske yon DJ se yon nèg ki vin melanje mizik, se yon nèg ki vin pote yon feeling ak mizik, se yon nèg ki vin fè yon djòb ki se bouje yon foul ak mizik. Men èske ou pa gen yon estrateji ou anplwaye pou sa DJ? Tout DJ gen estrateji l, men gen nèg ki neglije pati sa. Yo plis abiye chè a. Bon, lè m di abiye chè a, podyab. Mete bèl rad. Gen nèg ki konsa. Gen nèg ki gen bèl rad sou yo ki pa abiye chè. Se sa k fè m di sa. Men m pa inyore l tou non papa. Gen nèg ki, tankou jan nèg yo di, lè l ap pase drip li, nèg la sanble a sa l ap fè a. Mwen m respekte sa. On nèg ka al sou mache a la, l achte on pantalon, l koupe l, li kole on moso ladan l. Li mete yon ti djakèt li te genyen depi 10 an, ki te twòp pou li, li te sere. L achte yon kepi, l mete yon ti koks nan pye l, li kanpe nan pwogram nan, ou te mèt abiye pou 50 mil dola ou pa ka frè pase l. Paske nèg la stile frè. Sa l mete a sanble avè l. Konsa tou, gen nèg la tou, ou mèt wè l, li do touni, li mete yon ti chòt sou li. Jan kò l bati a, jan l kanpe nan sa l kanpe a, ou pa ka bat li. Donk, m respekte tout nèg ki fon chwa epi sa w fè a, li sanble. E sa k fè m toujou di, m p ap tounen, m p ap bliye sijè m nan non. E gen anpil moun ki mal defini djòlè. On nèg ki djòlè, se on nèg ki pale de tèt li on jan men ki pa ka bakòp sa l di a. Men on nèg ki pale de tèt li on jan e ki se sa l ye a vre, m mèt di se on nèg k ap fè piblisite pou tèt li, li pa djòlè. Donk si sa w ap di de tèt ou a ou sa ou pa djòlè. Sa e presizyon. Yeah. Klè. Donk estrateji, m mèt di li reprezante 70 pousan pou yon atis. Ke se swa yon nèg ki chantè, yon gitaris, yon nèg ki pral gen rapò avèk foul, ki pral delivre, estrateji se 70 pousan, 30 pousan pèfòmans. Sa w pral fè a, ou ka fè l pi byen ke yon nèg ki te jwe avan w, men se kijan w pote l bay moun. Bon, san nou pa voye monte, ann pran moun k ap vann pwodui nan machin yo, lè n ap sot Pòtoprens, lè te gen peyi. Nèg la gon jan l fè w achte sa l pote a, menm si w genyen l nan valiz ou deja. Ann di sa, e pa sèlman nan machin. Poko janm al devan katedral epi w ap pase ak mayo, kenbe mayo, epi w ap, sa, pran sa, pran sa, sa bon pou. Se pou montre w, lè nèg la gen yon fason li vann, li gon estrateji. Tankou dènyèman la m ap gade yon ti videyo, bon m pa konn nan ki film li ye men se yon ekstrè, se yon patnè ki di, vann mwen, vann mwen plim sa. Li lonje plim nan, li di w vann mwen l. Tout nèg k ap di bon, se yon bèl plim, li ekri byen, li ekri pi pwòp, ou ka fè nenpòt bèl tèks. Li pran, li di yon lòt menm jan, vann mwen estilo sa. Kounye a, lè l pa ka jwenn nèg ki di l, li di m pral montre w yon bagay. M gon nèg la ki ka vann ou nenpòt bagay. Li di vann mwen plim sa. Misye di ou byen menm vann ou plim sa? Li di m, ekri non w sou papye sa mwen. Misye di, a kisa m pral ekri la? Li di, m ap vann ou plim sa. Donk, se lòf e la demann. Lè w gon piblik devan w, ou kenbe l la, ou rabòday, ou fatige l, menm si l ap danse, li renmen sa w pote a. Yon lòt DJ vini, li menm jan. Yon nèg vini, li pale anpil, li anime, li bagay. Donk, ou menm ki vini, paske nan tèt tout moun yo, tout DJ fè tout sa ki egziste deja. Ou vini, ou voye yon nèg al enstale pou ou. Nèg la enstale, Animatè a ba w mikwo, yo met mikwo a la pou w. Nèg la ap play yon mizik. Pandan nèg la ap play mizik la, yo wè yon nèg monte maske. Nèg la monte maske, epi gen yon nèg ki parèt. Swa yo wè yon sèkèy monte sou stage la, epi yo wè w sot nan yon sèkèy. Ou wè sa a sèlman, gentan di, ki radòt misye vin fè la? Donk, sa atire atansyon. Ou wè foul la, si l te gen 4 pa distans de sèn nan, l ap kòmanse avanse vin gade. Ou poko bezwen jwe non. Estrateji sa tou li pa sèlman pou DJ, li pèmèt. Yeah, se sa m di w, depi w pral pèfòme a foul, fò w gade kisa foul la te manke. Paske m pa bliye sa w ap di an, mwen raple m e lè mwen menm te nan Pelé Simon, bon e la mwen menm mwen leve, e gen Wood Terrib, Wood Terrib, e misye lè misye pral jwe l gon estrateji ke l anplwaye, bon sitou misye te gon vokal li t ap jwe anfas e m ap di w wi. E Blaze One. Ok. Epi E de nèg ki sanble nan kout plim yo. Blaze One fin jwe, epi e gade n gade n wè lè n voye je n sou stage an nou wè yon dra blan. Pandansetan se Wood Terrib yo anvlope ladan l epi lè gade n wè yo yon sèl kou misye annik voye dra epi misye ap lage. Donk depi sa depi l annik monte avèk dra blan sou stage an. Sa gentan atire kiryozite. Vwala, vwala. Donk se sa w gen bezwen. Ou pa bezwen pase pami lafoul. Ou bezwen pote yon bagay ke yo potko fè. Se sa k fè m di estrateji se 70 pousan. E lè w ap gade, pa bliye sa w ap di an tou, lè w ap gade Wood Terrib w ap wè anndan l gon ti kras Blaze One. Men misye te gon ti bif tou ant li menm. Sa w ap di a m konnen l byen. Depi gen rapwochman, sitou si nou nan menm stil, depi gen rapwochman p ap pa gen anfas. Menm si nou menm nou pa genyen l, men piblik lan, fanatik yo p ap pa mete l. Sa vle di estrateji an li pa sèlman pou DJ yo. Non, depi w pral pèfòme fas a piblik, ou dwe gon fason pou w fè bagay yo pou w tire. Pou retire w nan lo a. Exactement, yeah. Bon bagay. Men DJ a si, an di, bon petèt si m gon bagay ke m ta dwe di ke m pa di w kisa l t ap ye? Bon, ap toujou gen bagay pou nou di wi. Ap toujou gen bagay pou nou di. Donk, m konnen Basko Show, emisyon sa a, se yon emisyon ki fè moun konnen yon pèsonaj plis. Exact. Donk, m panse mwen menm se pou lari a m ye. M pa yon nèg ki konplekse, m pa yon nèg ki ekate m de foul, dayè m renmen prezans foul bò kote m, lè m di foul lan, depi sa pa gen rapò avèk foul ki enève, w ap jwenn mwen pa twò lwen. Donk, m renmen tout sa ki gen rapò avèk idantite nou kòm Ayisyen. M renmen rara, men pa rara ki jwe avèk twonpèt, twonbòn nan non. M renmen pati pèkisyon an, yeah, pati banbou, tanbou a. Tankou yè swa m chita bò lakay la m ap tande yon rara k ap jwe a kone. M pa al ladan non men m pran tan m pou m tande nèg yo. Paske nou menm Ayisyen, anpil nan nou, petèt pa mank de fòmasyon oubyen jan yo vann nou, jan peyi etranje yo vann nou Ayisyen an swa. Paske pa bliye, nou menm nou konn gad tèt nou yon jan epi gon moun ki fè w wè tèt ou yon lòt jan. Nou vin pa vle kwè nan anyen ke nou posede. Donk, nou vin gen tandans al pran sa nou genyen ankò wi, ke lòt kote pran, li vlope l avèk yon lòt koulè, li pote l ban nou ankò, epi se li menm nou adopte. Mwen pa kite sa pote m ale e mwen transfere l bay moun ki nan antouraj mwen. Bon bagay. W ap wè, m pa jan de nèg si m pa gen chemiz, pantalon twal, soulye klere ki di si m deside al legliz la, m pa pral legliz. M pa pral fè, m pa pral legliz nenpòt jan pou m pa atire kiryozite. Paske ou konnen, si w al yon kote yon fason ki tèlman diferan, ou pral fè tout moun kapab gade w, kòmsi m ta di w ou vin kreye yon buzz. Se m pa vle sa. Men m p ap kite sa, si m pran desizyon pou m al legliz jodi an, pou m di fòk mwen gen yon bèl chemiz byen pase, yon bèl soulye klere, non. M al legliz, m al pale avèk èt siprèm nan, m ale, m al di mèsi oubyen m al fè yon bagay ki gen rapò avèk mwen menm. Dayè, kwayans se yon bagay ki pèsonèl. Se yon bagay ki pèsonèl. De nouvo pwojè, DJ a, ki pwojè ou genyen kòm nouvo? Nouvo pwojè m se aprè DJ Brice la. Paske m pa ka fè vi m DJ. Gon peryòd fò m fè pakèt mwen pou m di bon, mesye, bal la nan men nou. Pi gwo pwojè m aprè DJ Brice la, se kontinye ak DJ Brice men nan yon lòt dimansyon, paske fòk nou gen son pa nou. Se pi gwo pwojè m. E pwojè a se yon pwojè ki an kou, paske vil la pa gen son. Vil la pa gen son ladan l. Lè m di pa gen son an, se pa ke pa genyen non. Donk, lè gen plis, lè gen plis. kòman m te ka di sa, lè gon pwodui ki genyen an kantite nan yon espas, li vin pi bon pou demand lan. Gen konparezon, genyen, sa, kòman yo rele sa ankò? Talè m ap vin a mo a wi. Sa vle di moun nan vin gen chwa an fonksyon de pi bon sèvis li kapab jwenn nan. Donk m estime ke gen yon. Ou te vle pale de konkirans la. Gen konkirans, vwala. Gen konkirans. Konkirans lan li itil. Li fè moun ki genyen pwodui pou l bay la fè plis efò. E li bay moun k ap fè demand lan chwa. Donk lè w vini, ou te gen bezwen 5. Se 8 ki genyen, ou oblije pran 8 menm si w pa t bezwen rès 3 a. Men lè gen posibilite pou jwenn 5 lan, ou genyen bezwen 5, ou gen posibilite pou yo ba w 5, donk ou chwazi 5. Se sa, sa vle di, gen anpil son nan vil la, gen gwo son nan vil la, men dèfwa lè moun nan bezwen mwayèn son an fonksyon de mwayen l, li pa ka jwenn li. Donk, N ap panse pou n wè si n kapab mete yon son ki kapab divize, ki kapab separe. Men yon son, paske mwen lè m di son, bon son. Youn nan bagay anpil nèg konn gen pwoblèm avè m, se lè nèg la vin fè yon demann, DJ Wiz m gen yon aktivite m ap fè la, konbyen kòb ou ka jwe mwen? Anvan m kòmanse negosye avè w, m mande w ki son w ap gen. Ou te mèt ap ban m gwo lajan. Son w pa bon, m ap di w envesti enpe nan kòb w ap peye m nan, nan son an. Paske son an se sou li m pral delivre mesaj mwen an. Se li ki pral pèmèt yo wè DJ Brice ka jwe oubyen pa ka jwe. Donk si w pa gen bon son, mwen menm m pa ka al goumen pou m fè pwogram mwen an byen pran. Se sa k fè m toujou tyen aske m di moun ki pwomotè k ap fè pwogram nan oubyen moun ki vin fè demann lan, m di w, asire w ke w gen bon son. Se sa k fè m gen anpil zanmi, m gen anpil kontak son. Defwa moun nan konn di, a m tcheke tèl moun, m pa ka jwenn son nan vil la, m di w, m ap mete w an kontak avèk yon moun. Se yon moun mwen travay avè l deja, m konnen k ap ba w bon son. Donk, an fonksyon de kantite kòb moun nan genyen, m konn ba l youn ou de kontak, li vin a yon bon son. Donk, se sa, se sa m kapab di. Pwojè ki sanse a lon tèm, men pwojè a kou tèm, se ke fanatik DJ Brice yo ap jwenn yon mixtape anvan desanm. Bon bagay. Fanatik DJ Brice yo, m panse nou tande, epi gen bagay k ap vini. Gen bagay k ap vini. Pa gen pwoblèm DJ Brice, nou pral pase nan dezyèm etap show a. Èske w prè pou dezyèm etap la? Toujou prè baz. Depi m te di m ap la, m tou pare. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm DJ Brice. E nou pral pase nan dezyèm etap. E DJ Brice, ou rekonèt oubyen ou konnen byen e Cherane Louis? Cherane Louis, Jean Louis Cherane. Wi, m konn Jean Louis Cherane. Ok. Premye kesyon, ou ann di, e ou kontre avèk Cherane pou premye fwa, men ou renmen l. E ann di, kijan ou menm w ap rive sou li? Yon ti rektifikasyon pou nan kesyon an, se pa ke m ap korije kesyon an non. Men mwen menm, fason ke mwen toujou di yon moun, ou pa ka renmen yon moun ou wè premye fwa. Non, ban m di w. Non, m ap reponn ou wi. Poko, poko, poko. Ya, ban m di w. Ann pran egzanp klè. W ap soti Pòtoprens. Donk Cherane atire m. A la premyè vi, m wè Cherane m di, waw. Vwala, w ap soti Pòtoprens, ou nan yon machin, ann di Cherane pral Okay. Ou menm w ap desann Ti Rivyè. Donk m bezwen pale avè l, kisa m ap fè? Vwala. E m s on nèg. Kèt, èske m mèt bay estrateji m? Non, m pa konnen. M pa vle bay. Sa pral depann, sa pral depann de ou. Bon, fòk ou pale, fòk ou pale. Ki pa pwoblèm. Kòman w ap rive, kijan w ap rive sou li, a ki pawòl ke w ap rive sou li an premye? Mwen pa renmen abòde fi dirèkteman. Egzat. Sitou si m gen entansyon rive pi lwen ke salye l oubyen pale avè l. M pa jan de nèg ki renmen parèt, salut beauté, anfòm? M wè w la bay, sa w konnen k pase la, m wè w s on bèl timoun. Non, sa se mwen. M ap kreye yon sitiyasyon pou m fè Cherane antre an kontak ak DJ Brice pandan DJ Brice antre an kontak ak Cherane. Egzanp, mwen sot Pòtoprens, m fèk kwaze a Cherane. Pandan m ap desann, m ka chwazi, m kanpe motosiklèt la bò kote Cherane, m pran pòz m pèdi, m ap mande Cherane enfòmasyon. Epi aprè l fin ban m, li pa ka pa ban mwen l, paske m se yon enkoni. M ap salye l, m di l, eskize m, m ap chache tèl zòn, men yo te di m apati de tèl, tèl kote kòmanse mande, donk eskize m wi, èske w ka di m ki kote ponp gazolin nan ye isi? Paske se yon moun ki rete pa dèyè ponp lan. Strateji jènjan. Ya. Epi lè l fin di m kote l ye, m ap di mèsi, ou trè janti. M pa t panse moun Ti Rivyè te alèz. M chache yon mwayen, m mete l nan anbyans li, epi tout lòt bagay yo ka fèt. Bon bagay. Donk mwen, m pa la yon fi pou refize tande m, premye sa m ap di w la. Donk m ap toujou kreye yon fason pou wè ke m pa pral sou bagay pale, men medam, eskize m wi. Chè Angel Louis Degajo, ou wè ki fason e DJ Brice ta pwouve sou ou. Ok, DJ Brice, dezyèm kesyon, genyen 8 miltipliye pa 1 plis 9 egal konbyen? Non, redi m li ankò. 8 miltipliye pa 1 plis, an di plis 9 egal konbyen? 17. Pa gen pwoblèm, bon bagay. Bon bagay. Sa vle di la, ou santi ke menm mwen di w ap byen pase la jiska prezan. Bon, fè a genlè cho. Ok, ok, ok. DJ Brice, èske sa rive w deja? Ki dènye fwa ou fè krèy? Non. M pa renmen tèm sa ditou. Bon, m pa renmen kòmsi pou moun pran m pou fake. Rezon. Tèm nan, wè anvan m reponn kesyon sa pa non rapid konsa, m toujou chache mwayen konn kisa l vle di. M ap defini sa yo defini kòm krèy. Krèy se yon kantite moun ki mete yo nan menm sal, epi y ap fè sèks antre yo, yo ka fè chanjman tou sa. Yow, m pa alèz nan jan de anbyans sa yo. Se pa ke se pa yon bagay kòmsi ki pa tantan. Donk, m gen lenpresyon, si yo ta modifye l, pa egzanp, se de twa moun ki chwazi, ki byen chwazi. Se de moun ki konn pale deja antre yo de sa ki antann yo. Wa imajine w, kòman m prale lè m yon moun ke m poko konnen ditou, epi yon patnè m t ap fonksyone avè l an prezans mwen la, Sa ka rive ke gen yon imaj ki vin jwenn mwen ki dekonekte m. Epi kounye a la, eskize m si m reponn konsa, anbyans lan yon ti jan manke, li manke, kòman m te ka di, li manke, m pa pral itilize yon tèm ki gwosye non, men li manke finès, li manke rafinman jan yo fè l la. Ou wè sa m vle di w lan wi. M konn wè ke nan kèk film kote gen de sèn òji, bon, sèn krèy k ap fèt, bagay la fèt de fason pwòp. Se de moun ki antann yo antre yo, yo konnen youn lòt, yo chwazi fè l avèk pasyon. Yo, ide sa pa, li pa motive m. Se sa sèlman ki yon ti jan dekonekte m avèk. Men, si m wè de twa moun ap fè l an prezans mwen, m ap pran ti jòf mwen. Men m pa pral patisipe. Paske ide a, yon patnè pase anvan, ou pral pase tou. Yo, m pa renmen l. M pa renmen l. Lè fini tou, fè sèks, li pa kòmanse pa penetrasyon. Li kòmanse nan ti kalen, nan pase men, nan ti santi bon an k ap monte. Mwen menm se yon nèg m sansib pou dyal la anpil. Donk fò m chwazi moun sa a mèt la. M pa pral pran Fòk moun sa a se yon chwazi. Yeah, m pa pral pran sipriz nan men moun. Se sa k fè m ap fè yon pwomosyon pou santi bon la. Gen anpil moun ki ka panse se frekan, se fawouch. Non. Kò yon moun, menm nan legliz, yo di w kò w se tanp Bondye. Pandan w ap di sa, ou panse, mwen menm, m wè estrateji ke w ap mennen an, lè w di, chak lè w ap jwe, yo toujou di, èske gen moun la ki vin avèk, ki pase dyal yo? Sa li vin eksite tou yon moun ki kòmsi, ann di, ann itilize yon tèm, manfouben, lè l ap konn ap. Depi w konnen m pral jwe, m ap fè l. Vwala. Kounye a, fòk moun nan ka leve men l anlè, epi. Maes. Ya. Ou wè estrateji sa, ou wè n t ap pale de estrateji talè a. Ou wè estrateji sa m itilize a, se an maketing li egziste. Ou met moun nan nan anbyans li pou l pa santi l leze pandan ke w ap fè yon bagay ki pou tout bon. Se sa k fè yo di w se an jwèt y abiye jwif. Ou pa pral vini pou w gen yon timoun w ap fòme pou, pa egzanp, m gen Alvin, gason m, patnè m, ti frè m. Tout sa m gen m ap retransmèt Alvin, m ba li l par la sagesse, par l'habitude. M leve la, m di, a wè, nèg ki leve ta, e pa rese m jou a. Yon gason ap leve ta nan kabann, m ba l egzanp lan. M leve bonè, timoun nan ap toujou santi l byen lè paran l ba l egzanp pou l fè yon bagay ki pozitif. Menm jan tou m di, a, pa gen sòti san dyal non papa. E w pa gen sou wi. Donk timoun nan ap toujou santi ke l di, a, m di, pa gen sòti san dyal non. Paske se konsa manman m te leve m. Lè manman m sot nan mache, l vin a yon ti dyal pou mwen. Li di, ou kòmanse gen ti plim anba bra w wi, pase sa a. M te ka nan kategori moun ki gen pwoblèm sa a tou. Donk, m te gen yon moun ki te, m te gen posiblite jwenn yon moun ki te gide m nan peryòd m te bezwen sa a. Donk, se sa k fè gen de moun ki genyen l, m pa pral kòmsi pale moun nan mal. Moun nan ka genyen l, li pa konnen, men zanmi l yo konnen. Zanmi l yo konnen. Ou wè si zanmi w yo konnen, yo pa dwe w, yo pa vle w grandi. Donk, patnè w yo konnen. Mwen menm se de bagay m toujou di nèg yo, sitou nèg Mapouba yo. Si m pale bò kote w pou yon move sant oubyen m pase kote w, ou pa di m sa, si w kite moun nan lari a di m premye kout baton e ou m ap bay. Paske patnè w yo, se yo k pou retire w nan move liy. Si w gen yon zanmi w li pa ka rale zòrèy w lè w fè yon bagay ki pa bon, li pa ka zanmi w. Se sa k fè m di, kategori moun ki patnè m yo, fò m ka pran de yo tou. Se pa nèg la lè m an pàn 100 dola, 1000 dola m pral ka mande l prete. Se yon nèg ki ka di, a, Didier Brice monchè, m tande chèn moto w la ap rele, fò w ta mete yon ti lwil ladan. E pa nèg ka di, gade. Men gade kòman, gade ton moto. Li di l nan tèt li, pandansetan li pa ka vin di m sa, paske moto a pral itil ou, nou ka al nan pwogram nan ale sou li ansanm. Ou ka gen yon bezwen ale pa ayanse sa, moto m nan ki ka mennen w pi byen, e li ou sèvi. Donk, nan sans sa baz, se pou sa ki fè DJ Brice pa t nan krèy. Klè, bon bagay. DJ Brice se yon moun ki kwè nan amitye fi ak gason? Non, fi pa ka zanmi ak gason. Ok. Sa pa egziste. E moun sa yo e foulay y ap bay. Tout fout tande ou ka toujou genyen patenarya Bon bagay, kòmsi mwen de pe imaj kontan sòti. Foulay. Yo! De pe imaj kontan. Kijan w fè yon bèl tifi? Bon m pral ba w li nan de sans. Kòman pou yon bèl tifi fè zanmi m pou sa pa deranje mennaj mwen? Alò ou se yon fi ou wè m ap frekante yon bèl tifi ou pa met nan tèt ou l ka mennaj mwen tou? Oubyen ou se yon bèl tifi ou wè m ap chache zanmi ou pa konnen yon jou m ka di w yow mwen men sa pa fèk sou a menn. Tout zanmi gason, zanmi fi, foulay. Sa k fè depi w wè m gon m mennaj oubyen m gon moun nan vi m li pa konnen pou l tou retire kantite zanmitay li gen nan gason m pa pral mande w sa non. Si w pa konnen pou w fè l ou mèt konnen e bwè n ap bwè. E bwè n ap bwè. M pa mennaj. Bon bagay. M pa mennaj. Ok. DJ a, DJ a vini, a di, ou twò, an di, ou trè dirèk DJ a. Non, se youn nan kalite m genyen. Tout zanmi m yo, m pa pral itilize yon mo k pou fwase w pou m di w yon bagay, men m ap di w li, paske m atann sa nan men w tou. Se sa k fè m sot di w talè a la, m ka itilize yon move pat, m ka vin gen yon pwoblèm jansiv ke se ki fèk ap devlope, m potko konnen. Oubyen m ka poko manje depi maten, m vin pale bò kote w. Si w santi m gen yon movèz alèn, m ap di l dirèk, oubyen m gen yon movèz odè ki sou mwen, pa egzanp m ka sot nan aransò, paske aransò a li pa nan jwèt avè w, m konn fè spageti m met aransò oubyen m konn ap fè manje, nou netwaye pwason. M vin kote w a di, oh, ou sot netwaye pwason menn. Fò w ka di m li. M gen dwa fè l, m lave men m panse m pwòp. Paske gen de bagay, ou p ap wè l pou kont ou. Ou p ap wè l baz, se yon lòt moun ki pou wè l pou ou. Si lòt moun sa a, li nan antouraj ou, li pa ka di w sa. Moun sa a p ap pwoteje w. Paske gen de moun ki pral di w li, l ap di w li yon fason tèlman dwòl, w ap jennen. W ap jennen. Donk, m konnen sa sa fè lè yon moun jennen. Se sa k fè m pa renmen jennen moun. 2 m al ka patnè m la, m wè l gon fi k vin kote l, m pa konn sa l ye pou li, m ap fè yon jan m ale. Klè. M pa bezwen tann ou ban m yon may, ou pa bezwen tann ou ban m yon mesaj. M ap fè yon jan, swa telefòn mwen, m mete l bò tèt mwen, m di w sa k gen la a, anfòm wi. O m pa lwen la non, m ka patnè m nan ye, m ap vini. M ale. Paske m pa konn kisa moun nan vin fè. M p ap jennen w. Se menm jan tou, ou gen dwa dwe m yon kòb, 2, 3 mwa, 4, 5 mwa pase ou pa janm ban mwen l, m pa pral di w bliye. Sa ka rive w bliye tou. Men m gen dwa konnen si m vin mande w li yon fason dwòl, sa ka deranje w, m gen dwa di w, sa k gen la baz, monchè, m kwense la a wi, kòman m ba yo la, ou pa gen kèk ti bras la? Ou konprann? Ou gen dwa di, o, m pa bon la jodi a non, oubyen m pa gen tout non. Gen dwa pa enkyete w non, men m konnen bagay yo pa twò dous. Peyi a yon peyi konsa l ye. Paske w konnen paske m jennen k fè m tcheko. M mete w nan yon anbyans, pandansetan w ap ranbouse, men m pa deranje w tou paske se paske w te patnè m ki fè w te vin tcheke. Klè. Bon bagay. Yeah. E DJ Brice marye, eske DJ Brice pa ka bay non madan marye sa? Oh, madan Brice monchè. Non, men li gon non, li gon non. Bon, eskize m si m kenbe sa. Li pa yon pwoblèm pou m ta di l. Men w konnen gen de bagay ou fè, li ranje w, li ka deranje yon lòt. Donk, m konnen sa m ap di. Men m panse la nan Basko a tou, moun yo pa, li p ap deranje ditou. Non, tout moun Ti Rivyè konn madan Brice men. Menm si nou pa ansanm, nou se de moun eklere baz. Nou se de moun eklere. Ya men ki non, e non an? Oh, ok. Li rele Mireille François Brice. Paske n pa divòse. Donk, madan Brice. Bon bagay. E moun ki nan vi w kounye la? M ap onèt avè w. Ou wè bagay sa yo, mwen, m toujou chache yon jan pou m, paske m se yon pèsonaj piblik. Egzak. M toujou met moun nan nan anbyans li. Gen de kesyon ou pa ka poze yon moun dirèkteman, men ou menm, ou ka wè siyal li voye ba ou. M frekante, m ap frekante yon moun, men jan l ye avè m kounya, li poko, e pa yon moun kòmsi ki ko alèz avè m. Donk, m vle kenbe anonima a pou li menm, pou l pa santi li sible nan moman. Men, m se yon nèg, m pa konn kache moun m avèk yo. Alaminit ke m a yon moun, w ap wè l dèyè moto m yon jou kanmenm, de fwa, twa fwa, kat fwa, w ap vin fini pa wè ke se moun m avè l la. Donk, m pa vle sa deranje l li menm, men m ap frekante yon moun nan moman. DJ Briz kanmenm, li gon ti zanmi kanmenm, ou ka site yon ti zanmi. M p ap rele l ti zanmi. Non, e pa, tande. Non, m alèz avè w, wi. Mwen, sa p ap deranje m pou m ta site non l. Paske se yon moun m ap frekante, nou pa gen lontan n ap frekante. Donk, m oblije kenbe siyal li voye ban mwen yo. Ann imajine w, m ap klè avè w, ou gen yon moun ou fèk ap frekante l. Ou p ap janm al di l, a cheri, si m ta al nan emisyon, mande m se non mennaj mwen ba ou, m panse m ka site non l. L ap di w wi, wi. Klè. L ap di w wi. Men apre, se konsekans ki pral genyen. Yeah, l ap di w wi paske l ap toujou fè w santi. Bon bagay tou, pa bliye sa, ban m fon ti rale sou sa tou. E anpil fi e konsa. Pafwa ou konn gen yon bagay, ou jis di, ah, m pral fè tèl bagay, li di w fè l. Apre lè bagay konsekans lan, l ap di w wi. E, e, tout chaj lan, e ou k pote l kounya. Tout sa k pa bon, ou pral di, e, li p ap janm di, li p ap janm konsyan pou l di, ah, se ou menm wi ki te di m fè sa. Men mwen m ka di sa, sa ka tou sèvi yon konsèy. Depi w ap frekante yon moun, ou di, ah, cheri, sa k pase, m ka wè w la. Li di, ah, fò m ta di manman m sa wi. Depi moun nan sou responsablite yon manman, yon papa, e pou yon moun ki kwè avè w a 100 pousan. Donk, li gon seri de bagay fò w ta kapab ranpli yo avan ke w ap pran pòz fè afich ou, fè postè. Ou ka toujou mete l sou stati w, sa ka rive manman l pa gen nimewo telefòn ou. Men, al di nan yon emisyon ke se entèl ki moun mwen an, ann imajine ke se yon tonton l ki wè, a pa m tande entèl gen mari. Ou konprann? Ou konprann, moun nan ka toujou ap eseye konstwi yon bagay avè w, nou ale ti pa ti pa. Donk, gen de responsablite m ka pran. Men èske se pa yon fason ke ou menm ou kreye pou defann tèt ou, pou pa reponn? Non, non. Paske an reyalite, sa ye. Pa gen defann la. Yon moun k ap defann li, w ap wè l ap defann li. Yon moun k ap defann li, w ap wè l ap defann li. Kisa m genyen kòm avantaj, mwen menm pèsonèlman? Mwen se yon moun ki renmen grandi sa m ap fè. Exact. M p ap pote boure la a, si mwen fèk al nan yon bagay, menm si w mete m alèz, pou mwen menm pou m konsidere m alèz vre. Gon tan d'adaptasyon, gon tan pou m konekte m a sa m ap fè a oubyen a zòn mwen fèk vini an. Gon tan. E pa paske nèg yo janti oubyen moun yo onèt avè m pou m gentan ouvè kò m. Yo, gen la bagay! Gen dwa e pa t konsa zòn nan te konn fonksyone. Donk, fò m swiv pou m wè kijan sa fèt. Se menm jan tou, kèlkeswa relasyon w ap antreprann a yon moun, kòmansman an, li gen yon seri de sinyal moun nan pral voye ba ou pou di w si se tip pa w la. Paske ou konn gon tanperaman. Tanperaman w nan atire menm tip de moun avè w. Donk, lè w fèk ap frekante yon fi, moun nan pral toujou rantre nan po yon moun ke l wè w anvi jwenn nan. L ap montre w ke l janti, li disponib, li saj. Men, ou pral konn moun sa a, se lè yon jou w ap pase bò lakay li, epi yon moun ki atake l, li pa t konnen w t ap vini. Ou pral wè kijan l ap reyaji, ou pral wè ki tip de moun li ye, èske se yon moun ou ka eseye di, a cheri, m pa renmen jan de konpòtman sa a non. Ou konprann? Gen de moun nan ki gen dwa gen yon bagay natirèlman li te panse ki bon, men se ou menm ki vin nan vi l la ki chanje l. Donk, li pa t janm jwenn yon moun oubyen antouraj li se menm avè l, dayè se nan antouraj li l ap pran l. Li vin santi ke l toutafè nòmal pou l konsa. Donk, se moun li gen nan vi l la l renmen, li ta renmen grandi avè l, ki lè l ba l yon konsèy, li tande. Donk, se nan yon peryòd konsa m ye, m nan yon peryòd m apèn ap konekte avèk yon moun, donk. Bon, pa gen okenn pwoblèm. Nou aksepte l. Pa gen bagay konsa. W ap gen pou wè l. Deko aksepte l, e DP Image aksepte l, e tout fan Basko, m panse yo aksepte l. M panse sa, m panse sa. E si w ta gen yon mesaj. Eskize mwen avan w ale. M gen enpresyon si w ta fè yon mikwo twotwa la, y a pral mande w kiyès ki DJ Brice jodi, kiyès ki mennaj DJ Brice jodi a la, yo p ap ka di w. Poutan si w ta al fè mikwo twotwa sa 6 mwa davans, y ap di w se entèl mwen konnen ak Brice. Paske lè m gon moun m pa kache l. Yeah. Ou konprann? Donk. Mwen m pa renmen fè l. M pi renmen lè se. Yeah, yeah. M dakò. Konsène a. Mwen m konn kòman yo rele m nan moman. Yeah. No foulay. M pa ka bay foulay. Si w ta gen yon mesaj oubyen yon konsèy pou pou fan Basko yo, epi fan sa. Oh, fan Basko yo, m ap mande nou sipòte sa Basko ap fè. Paske sa Basko ap fè yo, nou pral wè enpòtans yo, se aprè yon tan. Tankou mwen menm, mwen fè pati de yon medya an liy ki se Rivyè Sekèn Medya, m panse sa p ap twò deranje piblisite l la. M panse n ap fè yon travay. Epi ban m di w yon bagay tou Brice, pa gen okenn konkirans. Bon, se, ann di, nou pa respè pou platfòm nan. Ya, ya, Ti Rivyè, li, ann di se yon planèt. Ya. E bon, mwen menm, m ap di sa, m ap anonse sa sou, ann di nan moman la. E fèt Basko se 7 desanm, sa vle di, tout medya yo sipoze, menm tout sa yo envite. Ok. Paske se yon sèl travay la ke li ye. Egzak. Ou konprann? Pa gen, mwen m pa vle kòmsi pou nenpòt medya, Le Manipois, ti rès kèk medya, pou panse ke Jay, an di, an Basko li nan konkirans ansanm avèk. Yeah. Ka toujou gen konkirans lan de manyè pwòp. Egzakteman. Donk, w ap bat pou gen plis kontni, w ap bat pou fè travay ou a pi byen, san ke w pa nan. Men m p ap fè l avèk medya nan zòn mwen. Non, ou dwe fè l. Tankou talè a m sot di sa. Gon rezon, ban m ba w, gon rezon k fè m di l. M pral eksplike w avan w al ban m rezon pa w la. M te pi parese anvan Skinny Dex te isi. M te pi parese anvan te gen Wilmix. M te pi parese anvan te gen Telo. M te pi parese anvan te gen Anemi. Poukisa? Paske depi m, nenpòt sa m bay y ap dakò l. M pa gen lòt nèg tèlman ki te nan mouvman isi. Men kounye a m pa ka fè yon jou m pa travay. Pou m gen yon nouvo estrateji, pou m gen yon nouvèl fason m rantre mizik mwen yo, pou m gen yon bagay nèf m pote. Paske gen anpil lòt DJ e m se youn nan nèg ki la pi lontan pou yo pa di ke m ekspire. M te fè yon peryòd m pa jwe, m pa afiche. Sa k fè m pa afiche? Pwogram pa tèlman fèt. Dezyèmman, e anpil fwa yo pwopoze m yon bagay, li pa bon pou mwen, m di non. M pa tèlman fè foli pou m afiche, donk si kondisyon yo pa bon pou mwen, sa va. Gen anpil nèg ki di, Jerry, sa k pase w? Nèg, bon, m p ap ba w bagay la jan li, m ap ba w bagay la jan li a, gen nèg ki di konsa, ou tonbe, sa k pase? Peryòd sa, m kite plaj lakay. Plaj lakay m te konn jwe chak wikenn. Lè w ap jwe chak dimanch, non w ret nan tèt moun. Lè w fè yon 3, 4 mwa yo pa wè w, nan tèt moun non w tonbe. Men m pa fè yon jou m pa travay. Brice, pandan w pale de plaj lakay la, sa vle di jiska prezan, mwen menm m kapab di l, absans Brice nan plaj lakay, m panse tout moun wè l. No comment. Non, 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 sa se mwen menm ki m te di w wi. Mwen menm m ap di l. Yon lòt moun pa vle di l tou, sa se afè pa l. Men, fòk tout moun kapab, anpil, ann di, majorite a kapab kanpe pou l di kèt. Absans Brice. Donk, pou m tounen sou sa m t ap di a, ou ka toujou fè konkirans lan de manyè pwòp, de manyè regilye, se yon fason pou lòt yo tou ka fè efò. Donk, si lè w ap fè yon emisyon, ou fè efò, ou jere ekleraj ou, ou jere son an, tout moun pral di, yo, ti mesye Basko yo, m renmen tande lè y ap fè emisyon paske sa yo fè yo, tout moun tande l, m wè imaj lan bèl, dekò an trè, trè chwèt. Donk, lòt nèg la pral di, kèt, mesye, fò n leve pye nou, paske Basko gen anpil moun k ap pale byen de li. E pa ou menm ki fè konkirans lan, men se avèk ide konkirans pou yon nèg pati. Ann pran egzanp, m al nan mache a, tout moun ap vann di, ann di ap vann pwodui alimantè nan menm liy nan. Men gen yon madanm, lè m al kote l, li toujou pale avè m ak jantiyès. Lè m pa pot panye, l ban m sachè pou tout sa m achte yo. E li toujou, si tout fwa m manke yon 10 dola, li di, a pa gen pwoblèm kliyan, nenpòt lè w tounen. Donk, lòt moun k ap rape m bò kote l la, m pral achte nan men l? Ditou pa. Donk, moun nan gon, li konnen l nan konkirans, li gon jan l fè maketing li an. Donk, li pa pral di, moun sa yo, li pa gen pwoblèm, li pa tire boulèt wouj sou kenn lòt moun, men li menm li vann tèt li yon fason. Donk, maketing nan, se konkirans li ye. Se konkirans. Depi gen konkirans, l ap bon pou konsomatè. Men kounye a, Gon fason yo pral pran konkirans lan kounye la. Donk, ou ka responsab sa w di, ou pa responsab sa yo konprann. Pa gen pwoblèm, bon bagay. Pa gen pwoblèm, bon bagay. Donk, yon mesaj oubyen yon konsèy pou fan Basko yo. Konsèy pou fan Basko yo, jan m t ap di a, sipòte tout sa Basko ap fè paske m konnen ke peyi sa a se yon peyi, e si yon nèg pa gen tèt li sou zèpòl li, w ap atire pa sa k alamòd yo. E youn nan bagay ki alamòd la, tout nèg wè l. Tout nèg wè l, se fè lajan san redi. Fè gwo lajan san redi, san ke nèg la pa t gen kenn metye, donk li gon, e yo ankouraje anpil ti jèn, donk si w wè moun pa chwazi rantre nan bò sa, se ankouraje l nan sa l ap fè a. Epi se like, abòne a paj lan, epi si nou gon aktivite n ap fè an plennè, vin sipòte ak prezans nou. Paske yo konn di moun pa pwofèt nan peyi yo, men m panse nou ka chanje sa, nou ka chanje l, oubyen menm si nou pa chanje l, nou ka modifye l. Donk, nou ka pa pwofèt, men omwen nou ka chwazi gen yon ora, gen yon pye atè, atè a la. Donk, se sipòte tout sa Basko ap fè nan fason nou kapab. Pa fè foli, men sipòte. Epi pou fan DJ Brice yo, toujou ret solidè avèk yon nenpòt DJ ki kapab pote yon 109 nan mouvman isi, se pa sèlman pou DJ Brice, toujou pote sipò avè l. Donk, si nèg la, li merite sipò, ba li l. Mwen menm, m gen nèg m sipòte anpil. Lè m di sipòte, se pa nan kòmsi bay kout men non. Depi nèg la ap jwe, mwen menm e poko mwen k ap jwe, m al kanpe devan l. Paske m konn nèg la ka pote yon bagay pou zòrèy mwen. M ap ba w sa. Yon mizisyen, yon DJ, w aple a bay plezi toutan. Donk, si yon nèg jwenn yon DJ k ap ba l plezi, se kè l ki gonfle. Yon nèg sa malad wi. Wi, paske pandan w ap bay plezi, yo pa ka pran l. Ou gen dwa pa ka al nan yon foul kote kòm di, bon, ou se yon atis, kote moun nan pral di, bon, ou gon standò w dwe ye. Men, ou gen yon fason ou ka konsome prestasyon nèg la. Donk mwen menm, depi se yon DJ vil la ki fè yon bagay, li bon, m dèyè w a 100 pou 100. Paske lè yon nèg sot lòt kote, gon afich isi, se yon DJ isi ki ladan l, te mèt pa mwen, nèg la pran, li pran bwa kale, m pran l tou. Nèg la ap di, a m vin ti fyè, men yo, m kraze yon piti. M jan w te fè l pou zòt, ou te kraze zòt. Non! Non, se, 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 se. Ou di m zòt pran kle kou. E bon sans, bon sans epi eksperyans. Eksperyans, paske bagay la se, gon fason ou wè yon lòt nèg te fè l, donk ou menm tou si w anfas sitiyasyon an, fò w ka kopye de li. Donk, aktivite yo, se toujou konsa. Mwen menm, Jan m te di l nan kòmansman emisyon an, m pa pral nan yon pwogram kote gen plizyè DJ pou m pral an reta. Fò m tande sa lòt nèg la t ap fè a, fò m wè sa yo t ap fè a. E lòt bagay ki konn deranje nan mouvman DJ a tou, m ap tou bay nèg sa kòm konsèy, fòk nou gen kran ak bon sans pou nou pale yon fason klè, men pa awogan avèk enjenyè son yo. Enjenyè son yo anpil fwa yo fè DJ mal pase. Poukisa? Lè nèg la li nan yon pwogram gen yon djaz, 2 djaz, li konn gen tandans konsève son an pou djaz la. Oubyen li konn gen tandans, a yon ekip ti DJ san non bagay nèg andeyò vin anmède moun la, li met son an byen ba. Piblik lan soufri de sa, ou menm ou ap byen pase nan monitò ou panse ou konn ap byen jwe piblik la pa Efori an pa deyò, donk ou vin santi ou pa. Son an li pa agreyab. Li agreyab, men li pa enpoze. Men li pa agreyab paske li, defwa son an li byen sòti. Egzak. Non, defwa son an konn byen sòti, pou byen di w, kòm presizyon, nèg la pa mete pwisans li deyò. Pa egzanp, li pa mate. Nèg ki gen sans, li pa pretan wè l pa agreyab. Non, paske se e 3 bagay ki fè yon DJ byen pase. Se konn jwe. Bon son epi on piblik ki sou sa. Non, ou ka pa gen, bon m pral ba w on bagay ki klè. On DJ ka pa konn anyen. Premye mizik li jwe a foul lan, se mizik piblik la t ap tann nan, moun nan gentan rele anmwe. Kounya la yo pral kòmanse jije l sou fason l pral rantre lòt mizik. Paske w pa konn wè on DJ, 2 DJ fin jwe, epi premye mizik lòt DJ k monte dèyè l la jwe a, ou tande wèèy! Ann pran egzanp, yo tou kanpe pwogram sa sou DJ sa. Èske w pral gen nan tèt ou nèg sa kreten? Byen pase. Li byen pase paske li satisfè atant piblik la nan moman an. Donk te gen 3 kondisyon yo. Li te byen jwe, te gen yon piblik ki te sou sa, te gen yon bon son. Donk, depi youn nan kondisyon sa yo pa reyini, ou ka byen jwe sou yon bon son la, pa gen piblik, ou p ap santi feedback la. Ou ka ap jwe la sou yon bon son, gen piblik, ou p ap jwe byen, p ap gen piblik. Se 3 yo dife li. Se konn jwe, gen yon bon son, gen yon piblik. Donk, si mesye n ap al nan yon pwogram, n ap pale enjenyè son rèd, n ap pale enjenyè son mal, y ap kraze nou. Konsa tou, si n ap mal sonnen, fò n gen kran pou n di enjenyè, m pa santi m ap byen sonnen. E fò n toujou gon nèg nan staf nou an k nan foul la k ap di nou, nou pa alèz deyò. Nou pa deyò. Enjenyè son an, depi l tande yon Valmix, yon Tony, yon Bimix la, se tout yon plezi pou l fè nèg sa yo byen sonnen. Men Skinny Dex, DJ Brice, Wilmix, Telo, sa, kiyès nèg sa yo ye? Vin la ap pran pòz nou, ti cheve nan tèt ou, pran sa atis ou ye. Ap desann volim ou. Konprann fò w ka gen kran tou pou di enjenyè a, ah enjenyè, fon ti jere m silvouplè, paske piblik la bezwen nou, fò n jere bagay yo. Donk, nèg la si w wè l ap fè fòkè kounye a, fò w gen kran pou di pwomotè a, Pale a enjenyè a pou nou paske mwen menm, m gon fason m fè bagay yo. Fò gen kran sa. Men pa monte sou nèg la mal pou al di. Donk se konsèy mwen sa pou tout DJ. Bon bagay. DJ, èske nou kapab, bon, mwen, m pap di w mèsi paske m panse pòt lan li ouvri pou ou, e m panse si fan Basko, fan DJ a bezwen DJ a pase pou yon dezyèm fwa, bon, yo kapab ekri nan espas kòmantè an, e jis di ke nou bezwen DJ a pou yon dezyèm fwa. Dayè, m panse gen bagay pou nou ta sipoze, pou nou ta pale, ke nou pa pale yo. Donk, m panse, fan Basko yo, fan DJ Brice, m panse kay la e kay DJ Brice li ye. Donk, nenpòt lè nou bezwen DJ Brice ankò ke nou kapab jwenn li. Donk, DJ Brice, mèsi kanmenm, mèsi pou Se mwen ki pou remèsye w paske la ou ban m yon pwojektè anplis. Ou ban m yon kout pwojektè, donk ou rafrechi m. Menm si m te egziste, mwen te sanse pi gwo DJ oubyen pi gwo atis sipèsta nan vil la, chak prezans mwen nan yon medya, nan yon platfòm, li pote yon bagay anplis pou mwen. Donk, se mwen ki pou di w mèsi. M panse ke avèk respè pou tout moun ki pral gade emisyon sa a, e chak fwa yo fè demann avè w, se yon devwa pou w reponn prezan, paske m pa pral di ke bon, m se yon sipèsta, nèg yo se paske m ap mennen oubyen paske m prezan ki fè. Non, se toutafè nòmal, nou gen bezwen m nan yon emisyon m pase. Donk se mwen k pou di w mèsi ankò yon fwa. E m ap remèsye moun yo ki pral gade emisyon sa a nan entegralite l. E se yon plezi pou mwen pou m parèt anfas nou sou ti ekran nou. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil DJ Brice. Pa gen pwoblèm Basko, e avèk tout ekip teknik ou, n ap fè yon bèl travay. Bon bagay DJ Brice. Yon pwochèn fwa. Ya. E nou te gen avè nou nan Basko DJ Brice la, m panse ke nou pale sa nou sipoze pale, anpil bagay pale, pakèt bagay ke nou pa t konnen. E ann di n ap tou pwofite tou pou nou big up e Piles, e Isaac Ralpho, Legis Maki. Donk, e Basko renmen nou anpil, kontinye pataje travay la. Bon bagay, respè pou nou.